moun te wè l, te gen live performance gwoup sa. E anpil moun kapab konprann lè Ben Jerry di ke show a rele Tribinal Konpa, lè m vin la se vin pale de konpa sèlman. Non, si w panse l konsa, ou echwe. Ou echwe. Show sa, se yon show, m kapab di, se yon show kiltirèl, se yon show kote ke m vin pale de la kilti. Se vre ke ou ka wè mwen denome show a Tribinal Konpa, men kanmenm, pa enkyete w. Wi, se yon show a priori konpa, men kanmenm, sa pa vle di se konpa sèlman k ap pale nan show a. Brèf, Rockfam t ap jwe, e Rockfam lame a, Delmafia, Jazz Delma, Rockfam ki tout moun konnen, gwoup sa ki genyen, e ki gen yon bèl pase kanmenm, de 2004 a 2020, 16 an, depi Rockfam te fonde, Rockfam ki toujou fè yon jan pou yo ba nou bèl mizik. Jodi pa demen pou mwen menm, m p ap di lòt mizik yo pa bon, m p ap di Rockfam pa fè lòt mizik, men se mizik prefere m nan Rockfam, Jodi pa demen. E malerezman, dam ki te nan videyo a, chak kou m tande mizik sa, se dam ki te nan videyo a, malerezman, manzè te mouri nan yon aksidan sou Dèlma a. Brèf, Rockfam se yon gwoup rap, se yon gwoup rap ki sòti Dèlma, e patikilyèman zòn Kafou Ayewopò. Nou sonje fenomèn ki te genyen dan le tan, m sonje lè m te pi jèn, lè m te jèn ti gason, potko lepè, lè te genyen fenomèn King Posse avèk Original Rap Staff. Anpil moun te di yo pou King Posse, gen moun ki di yo pou Original, men sa pa t anpeche, nou menm antanke jèn, sa pa t anpeche nou jwi de 2 gwoup sa yo. Gen anpil gwoup rap ki toujou la, gen jiska prezan m ap pale avè w la, plen gwoup rap. Mouvman rap la se yon mouvman ki gen anpil, anpil talan ladan l. Men kanmenm, lè w di, lè m t ap grandi, lè m te nan ventèn, ventèn rive menm nan, bon, trantèn tou, wi nan trantèn, e, mezanmi m ap bay laj mwen wi, m pa vle bay laj mwen non, pa bliye m gen 33 zan. Donk, King Posse ansanm avèk Original Rap Staff, se te vrèman, e te 2 gwoup sa yo, se yo ki te pi move, se yo ki te pi move nan moman an, se tankou se yon Argentine-Brésil, se yon Barcelone-Real Madrid, se te toujou yon gwo bagay nan gwoup sa yo. Anpil moun toujou di, King Posse te pi popilè. Se vre, se vre King Posse te popilè, men gen anpil moun ki toujou di tou, o nivo tèks, tèks Original yo toujou pi pwofon. Èske se vre, tèks Original yo te pi pwofon? E mwen menm kapab di an pati wi, King Posse te genyen de tèks, King Posse te genyen de mizik, ou pa t bezwen fè gwo efò pou konnen yo, ou pa t bezwen fè gwo efò pou chante yo. Tankou lè Black Alex parèt li di w manmi men bòt la, yo, m te gen yon bèl bòt, depi m mete l sou katye a, tout moun, m look so good, yo, ou pa bezwen goumen pou sa. Men lè nèg Original la parèt devan w pou l di w, à toi, cette chanson, je la dédie à toi, cette chanson est ma façon d'exprimer les sentiments que j'ai pour toi depuis les mois, depuis les temps. Yo, come on man. Kòmsi ou wè vè, ou wè bèl pawòl nan tèks nèg yo. Donk, c'est pour vous dire que nan epòk sa, pou mwen menm, e pou lòt anpil moun ki t ap analize, King Posse se gwoup ki te pi popilè la, men o nivo tèks, yo panse Original te pi bon nan tèks yo. Alò, lè m fè analoji sa a, se pou m antre nan fenomèn, Fritz Bermet, m salye w. Misye di m li an reta. E Alcena Jean Rouvens tou, misye la anba live la. M ap gentan salye nou mezanmi. Ban m kontinye fè analiz la. Se pou m vin debouche sou a fenomèn Rockfam avèk Barikad la. Barikad Crew sòti nan Ri Nikola, zòn Papetchoz, pi fò nèg yo se la yo sòti nan Ri Nikola, mwen menm tou, m te fè yon ti bout tan rete nan Ri Nikola. Donk se la e Barikad Crew sòti. Rockfam sòti Dèlma. Chak moun te gen, chak djaz, chak gwoup sa yo genyen moun pa yo. Nèg ki sòti Ba Petchoz la, BPC, li di w li se mouchwa wouj. Li se mouchwa wouj, li pa negosye mouchwa wouj li, nèg sa yo lè y ap mache nan lari, se yon fenomèn mouchwa wouj, nèg la li mete mouchwa nan tèt li, li met mouchwa nan pòch li, donk se mouchwa wouj. Nèg ki sòti Dèlma a tou, nèg ki fanatik Rockfam nan, li di w se Dèlmafya. Dèlmafya, li mete mouchwa nwa, mouchwa nwa nan pòch li. Donk, pafwa, lè rankont de mouchwa sa rankontre, malerezman, li konn bay pwoblèm, konn gen goumen. Byen ke m pa gen okenn, byen ke m pa raple m ke yon mizisyen, yon rapè Rockfam te konn goumen a rapè Barikad, men fanatik yo, tout tan se yon gwo goumen, depi nèg la kwaze avè w la, se yon mouchwa wouj oubyen yon mouchwa nwa, zen pete, donk se nèg yo, se anpil pwoblèm avèk afè mouchwa sa. Men sa pa t anpeche, sa pa t anpeche 2 gwoup sa yo, se yo menm ki rete referans. Lè w di rap ann Ayiti, gen anpil lòt gwoup rap. Gen anpil lòt gwoup rap, men zafè Rockfam avèk Barikad la, monchè, lè w di l, ou di anpil bagay. Men malerezman, 2 gwoup sa yo, erè ke anpil gwoup, anpil, m panse ke se yon mantalite ayisyèn menm. Menm nan konpa a, gen sa tou jounen jodi an. Malerezman, Original Rap Staff pa ta rive jwe avèk King Posse. Rockfam arive jwe avèk Barikad. Se vre ke nan ka orijinal avèk King Posse an, 2 gwoup sa yo, yo sanse ke yo pa an aktivite. E King Posse, lè gen kanaval, lè gen ti kanaval, men kanmenm, aktivite a pwoprèman dit, 2 gwoup sa yo pa an aktivite. Men, jounen jodi an la, Barikad tou, Barikad pa tèlman aktif non, men kanmenm, e gwoup la toujou la, gwoup la toujou egziste, Rockfam de menm. Men poukisa yo pa ka jwe ansanm? Gen anpil efò ki fèt, m wè mizisyen, mizisyen Rockfam vin, vin, yo ta pa big partner, men kanmenm mizisyen Rockfam vin byen avèk mizisyen Barikad. W ap gade la pandan live la, ou te wè Fantom, Fantom k ap, k ap envite tout moun al sipòte Rockfam Lame an ki pral fè yon live. Donk se pou vous dire que se yon mank a ganye, se yon fenomèn pou mwen menm, se yon fenomèn, se yon reyal, se yon tanperaman mesken. Paske si w nan biznis, si w nan biznis, tankou 2 gwoup konsa ki ka chanye yon pakèt moun dèyè yo, yon pakèt jèn dèyè yo, poukisa n pa ka jwe ansanm pou n fè lajan? Donk se pou w di ke mouvman rap la, mouvman rap la, menm jan ak konpa a tou, gen anpil pwoblèm. Pwoblèm nan sans ke entèl di m p ap jwe a entèl, pandan ke si w jwe a entèl w ap fè lajan. Mwen menm, mwen menm toujou pran egzanp sa a. Gen, m byen a pi fò animatè, m konn, bon lè m di byen, antre gimè, ki, m konn, m pale a pi fò animatè, m pale a pi fò moun k ap fè cho. Men gen, gen de nèg, se vre ke nèg yo, yo pa renmen jan m fè cho, yo pa renmen fòm tèt mwen, yo pa renmen jan m pale, e yo pa renmen, e pafwa si m di, ey, gen anpil nèg, gen anpil nèg fò yo ta al lekòl ankò pou yo aprann kenbe mikwo, but se yon reyalite. Men kanmenm sa pa anpeche, sa pa anpeche n ap fè menm bagay. Nèg sa yo, m pa ka fèmen pòt, m di jamè si e m p ap janm fonksyone avè l, paske lavi an, si w nan menm domèn a yon moun, pafwa w ka rive yon kote, ou pa gon, ou pa, se yon, se yon, se yon chemen de non retou, ou pa ka tounen, si pou m fonksyone, m ap fonksyone avè l. Donk se pou m pwouve nou menm Ayisyen fò n kite bagay sa, afè n ap di n p ap jwe a entèl, oubyen n pa fonksyone a entèl la, li pa, li parèt, li parèt vrèman, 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 vrèman arkayik, li fè, parèt vrèman mesken. Donk se pou vous dire ke pandan wikenn nan, Rockfam, Rockfam lame an, lame a debake, lame a byen pase, se vre ke te gen lòt, e, bon, gen anpil bri k ap kouri, yo di Tony Mix te live tou, poukisa Tony Mix pa t, pa t kanpe live li an pou Rockfam te ka fè plis moun, antouka mwen menm e pa sa m vin debat jodi an, men une chose est sûre, pandan wikenn nan, Rockfam, lame a, lame a, Lame a te debake, lame a byen jwe, lame a byen pase, mouchwa nwa anlè, mouchwa wouj anlè, rap kreyòl an avan. Donk, menm jan mesye konpa yo ap souke kò yo fè bèl, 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 bèl live, enben, a l'instar de Fantom ki te fè yon bèl bagay, enben, live Rockfam nan tou, se te bèl bagay, bèl bagay nèt. Rockfam lame a debake, donk, m panse, pandan wikenn nan, Rockfam te fè yon bèl prestasyon. Chapo a mesye yo, chapo a Pikan, chapo avèk Master Preacher. Master Preacher se nèg, e nou te konn bay ti baskèt nou, misye se M pa bon, m pa di rapè prefere m, men kanmenm, se youn nan nèg bay nan Rockfam ke nou te pi pwòch nan Dèlma 33 a. Epi kiyès ankò, tout lòt mesye yo, si n pa sonje non, nou pa fè jalouzi, Pikan, Atwòs, Master Preacher. Anyway, mwen menm m pa tèlman fin twò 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 fò nan afè rap la, men kanmenm sa pa anpeche, mwen toujou gon gon zye sou rap la.